Bonsoir Haïti, bonsoir le monde, bonsoir ak tout zanmi entènot Vant Bèf Info yo. Eben nou egzakteman nou menm n ap fè travay lan e n ap vire tout kote, n ap vire tout kote, n ap vire tout kote. Talè a nou sot Sinazon, eben nou e gentan tonbe nan zòn e Dèlma, notaman sou otowout 2 e Dèlma. Eben nou kapab di kouwè li la oubyen nan moman n ap pale a sitiyasyon an li e vrèman e difisil sou otowout e 2 Dèlma. Eben genyen e pwotestatè yo, e pwotestatè nan zòn Nazon, eben ki kite wout Nazon an, eben yo menm yo e desann, ki kite wout Nazon an, eben yo desann sou e Dèlma oubyen yo monte sou Dèlma, si w ka pèmèt nou e di l konsa, eben pou kouwè li la, nou e kapab di, eben gen anpil, anpil e kawotchou pwotestatè yo mete sou e nan zòn e Dèlma, eben sou otowout de Dèlma an matyè de e sikilasyon, eben nou e pa vrèman remake sa, sinon e kèk e grenn machin, eben k ap eseye, e kèk grenn machin e ki te nan zòn e Dèlma k ap eseye e kouri e pase. Men sou otowout de Dèlma, jan aktivite yo konn ye a, li e pa konsa ditou, anpil, anpil e kawotchou ap boule nan zòn e Dèlma. Donk nou e kapab di sa tou lakoz anpil e biznis, sa lakoz tou anpil, anpil, anpil e biznis, eben oblije e fèmen pòt yo. Donk mouvman sila, li e pran yon lòt faz, donk li soti, eben depi e Nazon. Donk ou menm ki anba live la, paske nou wè e rezo konpayi telefonik yo, y ap bay yon pwoblèm. Donk si entènèt lan nòmal, eben pa neglije e fè nou konn sa si entènèt lan li e nòmal. Si entènèt lan nòmal, pa e neglije e fè nou konn sa si entènèt lan nòmal. Donk nou menm, nou e prezan, si entènèt lan nòmal, pa neglije. Si nou wè imaj lan li e nòmal, eben jis ekri nou nan yon kòmantè, di nou imaj lan nòmal. Si imaj lan nòmal, jis ekri nou nan yon kòmantè, di nou imaj lan e nòmal. Donk nou e remake genyen e plizyè e lekòl, eben ki e deja e relache. Donk sa mete anpil, anpil e difikilte, anpil, anpil e difikilte kawotchou k ap boule a. Donk gen yon van e de panik, eben k ap soufle e sou e komin e Dèlma. Eben nou kapab di se e pwotestatè yo ki soti e nan direksyon e Nazon, eben ki e monte e nan zòn e Dèlma, eben kòm yon siy de e solidarizasyon, eben yo mande e moun Dèlma pou solidarize yo avèk yo, eben par la suite, genyen e kèk moun ki te fè yon fwon komen avèk yo, eben ki e mete plizyè e kawotchou nan zòn e Dèlma kòm yon akt de e solidarizasyon. Men nou kapab di gen anpil, anpil e lekòl ki relache nan moman n ap pale a. Donk elèv yo se avèk anpil, anpil e difikilte y ap fè e zòn e Dèlma. Se avèk anpil, anpil e difikilte. Donk y ap antre e lakay yo. Donk sikilasyon an li pa e paralize ak 100%. Men e donk sikilasyon an li pa e paralize ak 100%. Men jan sa te konn abitye e fèt lan kòm alakoutime, eben sa a li pa konsa akoz e kawotchou yo k ap boule sou otowout e de Dèlma. Donk nou remèsye e chak moun ki reponn nan e kòmantè nou, ki di nou n ap pase ak 100%, n ap pase a 100 000 alè, entènèt nou nòmal, imaj nou nòmal, eben nou e remèsye e Junior Sylvestre. Donk sa fè lontan wi, nou pa tande w nèg pa. Donk la nou e nan zòn e Dèlma, men fò n di w otowout e de Dèlma, eben gen anpil, anpil e kawotchou e k ap e boule nan e moman n ap pale a. Eben moun e abitan e Dèlma yo oblije kanpe de bò lari an, eben yo menm y ap asiste avèk e kawotchou sa yo k ap boule. Donk ansanm de e machin ki asire transpò an komen k ap soti nan direksyon, eben Dèlma 32, eben yo pa kapab fè otowout e de Dèlma, eben yo oblije e pase pa anndan. Donk sa ki pral kreye yon blokis enòm, paske nou konnen otowout e de Dèlma, eben se gran wout lan, eben lè tout chofè sa yo oblije ap pase pa anndan, swa nan Dèlma 47, swa nan Dèlma 49, nou konnen kisa sa e pral kreye. Eben mouvman sa, e mouvman de revandikasyon sa, se pou mande kisa, se e moun nan e Solino ki e rive tout e sou Dèlma, eben ki e mete e de kawotchou, se nan lide pou e kritike, e pou e kritike inaksyon otorite, se pou kritike inaksyon otorite etatik yo, yo di ki pa fè anyen pou e garanti e sekirite yo. Donk yon lòt kote, yo e mande e depa e DG lapolis lan, Normil Rameau, yo di ki genyen plizyè mwa nan tèt enstitisyon sa e ki genyen materyèl, men jiskaprezan ki e pa bay e rezilta. Donk, e yon lòt kote tou, donk yo pwofite di yo, e mouvman sa a, se yon akt de solidarizasyon ant yo menm ak e fanmi e polisye sa a ki e tonbe yè. Polisye sa a rele Fito Laguerre, enben se yon polisye e PLTS 32 zièm e pwomosyon, enben ki tonbe yè nan kad yon ranfò li t al pote bay moun e Fò Nasyonal. Donk nou konnen yè, enben bandi e Viv Ansanm yo fè yon ènyèm atak sou e Fò Nasyonal. Donk nan atak sila genyen 3 moun ki e pèdi lavi yo, pami yo polisye 32 zièm e pwomosyon an, e misye se yon BLTS, li soti nan yon pwomosyon nan lapolis lan ki rele Sinèji. Se sa ki Vant Bèf Enfo a. Donk nou menm nou e nan e komin e Dèlma, enben ou menm ki anba live lan kontinye e pataje, pataje, lage live lan tout kote, voye di yon fanmi w, yon zanmi w, enben le média de l'information, le média en temps réel, enben nou prezan. Èske nou remake e prezans e polisyè? Enben nou wi, nou e remake prezans polisyè, men se nan nivo Dèlma 48, donk nan zòn nan e Dèlma 45, Dèlma 47, Dèlma e 43, kote e kawotchou yo menm y ap boule a, enben nou pa remake e prezans e polisyè, donk e sitiyasyon an li e vrèman e difisil, enben nou e toujou la, zanmi entènot e Vant Bèf Enfo, donk e nou e kapab di li fè egzakteman, li fè egzakteman, e li fè egzakteman 11 è 14 minit nan tout estidyo e Vant Bèf Enfo, enben nou e prezan nan komin e Dèlma, nan lide pou fè nou viv e kijan sa ye. Donk nou kapab di e sikilasyon an li e se sèlman moto enben ki kapab e frekante otowout e 2 e Dèlma, men apa de sa, donk pa gen machin swa prive ou piblik enben ki fè otowout e 2 Dèlma. Enben nou e prezan, zanmi entènot e Vant Bèf Enfo, donk a raple, a raple gen anpil lekòl ki deja e relache, ki deja relache pa rapò avèk kawotchou sa yo k ap boule a, donk ki vin yon siy de e presyon pou yo. Donk se e mouvman sa a, se yon mouvman de pwotestasyon pou e kritike e pou eksprime mekontantman yo oubyen kritike inaksyon otorite ki nan tèt Leta a, yo di ki pa fè anyen pou e garanti sekirite popilasyon ayisyèn nan. E n ap raple se moun e Solino, enben ki e se de refijye k ap viv nan plizyè kan, enben ki e rive la, e ki rive la pou vin eksprime mekontantman yo, pou vin kritike inaksyon otorite etatik yo. Donk nou toujou la. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde et bonsoir ak tout e zanmi entènot Vant Bèf Enfo yo. Donk se konsa sa ye, ou menm ki apèn e branche anba live sila, enben n ap di w le média de l'information, le média en temps réel, média gwo bouda, nou live, nou an dirèk nan komin e Dèlma, enben nan lide pou fè nou viv e kijan sa ye. Donk a raple, nou p ap sèlman rete nan komin Dèlma, nou pral gade kijan sa ye nan e divès e zòn, menm jan nou kòmanse l lan. Donk talè a nou te nan zòn e Nazon, enben nou gentan tonbe sou Dèlma. Donk nou pral vire anndan Dèlma 40 B pou nou kapab gade kijan zòn sa ye. Donk èske se toujou menm konsta yo? Donk n ap raple tout nan Dèlma 48, enben genyen e kawotchou k ap boule, men nou e konstate, nou konstate de bò lari yo, e de bò lari yo, enben gen anpil moun, e gen anpil moun e k ap asiste, k ap asiste ak sèn sila, k ap asiste ak e kawotchou e k ap boule yo. Donk nou e prezan, zanmi entènot e Vant Bèf Enfo, nan lide pou fè nou viv e kijan sa ye. Donk nou deja kite e Dèlma 47, nou pral gade kijan sa ye nan zòn e Dèlma e 48, men a raple, mouvman sa a lakoz anpil, anpil, e anpil, anpil biznis e fèmen pòt yo, lakoz tou yon lòt kote, donk anpil, anpil lekòl e degaje yo, e prese, prese pou relache, pou voye timoun yo lakay yo. Donk bonsoir Haïti, bonsoir le monde, e bonsoir ak tout zanmi entènot Vant Bèf Enfo. Nou pral gade kijan sa ye nan kèlke e nan lòt zòn yo. Nou pral gade kijan sa yo ye, kijan sa ye, èske se menm konsta oubyen èske konsta a diferan pa rapò avèk ansanm de zòn ke nou deja fè maten an. Ankò yon fwa, bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Rete konekte sou Vant Bèf Enfo pou kapab jwenn tout enfòmasyon yo an tan reyèl.